Se sa, jan w wè l la, yo makomè Kouka. M pa t konn si Djoun ansent non. Djoun fè pitit sa la, m pa t konnen tout mande w ap mande m kont lan la, m pa janm ka di w, mwen m pa t konn anyen tou non makomè Kouka. Ou konnen m pa ka fè w sekrè. M t ap pale w, kot sa w? Depi nou ti demwazèl nou leve ansanm, m pa janm konnen si Djoun te ansent. Djoun, wi, m pa konn bagay konsa ditou makomè Kouka. Oh, w ap di pitit fèt, e pa andeyò m te ye avè w? Bon m andeyò avè w, m pa konn anyen, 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 m pa konn anyen makomè Kouka. Anyen m pa konnen. Wè m tou sezi la pandan m kwaze avè w la. E pitit la m t ap mennen ba ou andeyò la wi. Ou pa konn si Djoun te fè pitit? Se pa avan, avan yè la wi. Pè m ap mennen Djoun ban mwen di m m tande lougawou ap anmède pitit. Kounye a mwen menm m di enben si se konsa, koze k t ap pale a, se te vre. Genlè se vre. Makòm, ou pa bezwen pale anpil makòm. Makomè pitit la, ou menm ki pou batize l wi. E vre. Oh! Malerezman, m pa janm batize timoun ki granmoun non mwen menm. Oh, kot timoun ki granmoun Lè moun ap ban m fiyèl, se depi nan gwo vant pou m kòmanse bay ti sèvis mwen, pou m konnen fiyèl sa a pou m adopte l kòm fiyèl mwen. Men pitit gentan gwo granmoun, li gentan gen marenn li deja. Non, makomè! Enben, ok, w a salye l. Mesye! Bon, makomè Vanou di l pa konnen si Djoun te fè pitit. Lè moun nan ba w pawòl kenbe, li pran w pou egare wi. Èske makomè Vanou ka wè mwen menm Kouka, li ka, li panse l ka pran m pou egare? Hum! Antouka, li granmoun. Yon bèl madanm ki la pou lavi, ki fè m santi kè m kontan, ki konble tout vid mwen gen nan kè m, ki fè m konprann vi a yon lòt jan. M ap di Bondye mèsi pou sa, paske m santi m ere. Ou se yon bon mari pou mwen. Ou reprezante yon papa pou mwen. Ou fè m santi m ap viv. Lè m bò kote w, mwen bliye tout bagay. Ou ban m respè, lanmou, karès, ke mwen pa t janm retwouve yo nan men yon lòt moun. Franchman, lè m bò kote w, se yon lòt bagay. Bon bebe, nou poko menm marye epi nou gentan konsa? Hum. Ou mèt fè m konfyans cheri, lè nou marye menm, se pi mal. M ap la femme la plus fidèle au monde. Ou mèt mete tout konfyans ou nan mwen cheri, paske ou p ap regrèt menm. Ou pap janm desu de mwen cheri. M ap rete fidèl avè w pou lavi. Machka! Machka! Kounye a la, pandan Diwonn achte ti valiz sa a fè w kado a la, menm anndan kay la la ou ye, fòk ti valiz sa a, fòk li devan vant ou. Non matant. M pa konn kisa w ap vann non, machann ou ye? M konnen se machann ki renmen pote valiz nan kou yo. M renmen l. Sèlman Nachka, m rele w la. Ou konnen mennaj Diwonn nan ap vini la. Ba l respè wi, pou Diwonn pa gen pwoblèm avèk ou. Matant, mwen pa t janm te frekan. Sa fèt tou, mwen toujou bay tout moun respè. M konn sa Nachka. Men, m oblije m oblije di w sa kanmenm, paske w pa janm konnen. Matant, jan w leve m nan, nenpòt kote m pase, m ap toujou kenbe menm respè a. Se byen sa Nachka. Timoun ki malelve, yo soufri anpil. Ba demwazèl la menm respè sa a, paske w konnen Diwòn renmen w, pou l ka toujou renmen w. Wi matant, ou di mennaj John la ap vin rete la. Men matant, se plase y ap vin plase anndan kay la? Non Nachka, se pa sa. Se kèk jou l ap vin pase avèk mwen la. Se pa plase l ap vin plase a Diwòn. Paske m t ap di w se yon mank de respè sa ye, pou John ta vin plase nan boul figi w la la avèk mennaj li. Non Nachka, li p ap rete. Se jan w wè m di w lan, de twa jou l ap vin pase avèk mwen la. Li p ap fè anpil tan, pa enkyete w. Gen pitit, depi w mete yo sou kont yo, yo fè sa yo vle. Yo pa ba w respè menm, menm valè yo pa ba w. Paske se yo k ap ba ou. Ou pa ka anpeche yo fè yon seri de bagay. Paske se yo k ap ba ou. Ou pa ka di yo anyen non matant. Se sa k fè mwen di w sa. Nachka, m di w yon bagay m fini avèk ou la. Ase pawòl, twòp pale anpil. M di w tifi a p ap rete se de jou l ap vin fè avèk mwen la a. Ok matant, pa fè presyon ok. Humm. Al depoze valiz sa yon kote pou mwen tanpri. Gade lèd tifi a. Epi levanjil li toujou sou pwent bouch li poul bay moun. Bebe, tout bagay ok cheri? Al prepare tout afè w pou n al lakay la paske manman m ap tann ou. Oh cheri, m te gentan prepare tout afè m wi pou m al viv ansanm avè manmi cheri m nan. Paske m pa t janm vle la pou ou. M gentan prepare tout afè m. E cheri, se pa de kontan non mwen kontan ou pral viv ak manman m lan. E se te rèv mwen. Wi cheri, mwen te di w sa deja. W ap tèlman kontan, jan m pral byen mennen manman w lan, m ap fè manman w vin yon bèl ti granmoun. Ta swete sa cheri. Oh, ou konnen mwen pa gen manman. Se manman, se manman w ki manman m. Se pou m jere l nan fason ke m t ap jere manman m nan. Mwen kwè nan ou cheri, ou pap fèm desu. Oh cheri, jamè. Oh gran jamè. Wap kontan tou. Ta swete sa bebe. Ou konnen pa gen ase de tan non cheri, machin nan deyò a, al pran bagay ou pou n ale. Oh m te tou prepare yo la wi. Dakò. June, ou se yon sè ke m renmen anpil. Mwen toujou la pou ou nan tout moman difisil yo. Men tanpri, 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 sè m cheri, pa kite yon mòd erè ankò konsa rive w nan vi w. Pa kite yon bagay konsa rive w ankò nan vi w ditou. Bagay konsa a pap rive ankò frè m. Bagay konsa pap rive. M ap fè w tounen lekòl. E kounye a, konsidere m tankou yon bon zanmi w, gran frè w e yon bon konpè w. Pa kache m anyen ditou. M ap toujou la pou ou nan tout bagay. Ou se yon frè ke m renmen anpil tou. Pou tout sa w fè pou mwen. Ou konble tout vid mwen yo. M ap toujou la pou ou, pou jis m pa kapab ankò. Di m byen, e w ap toujou rete nan menm lekòl ke w te ye a? Wi. Ou santi li p ap pwoblèm? Non, li p ap pwoblèm menm. M ap toujou rete. E nòmalman, se sou sa ke m ye la a, se aktivite fè w tounen lekòl ou. Men, jan m di w la cheri, m renmen w anpil antanke sè m. M renmen w anpil. Wè m wè de wè konsa, menm si w ta wè erè a nan wout, erè sa nan wout, pa pase kote l. Ou soufri, manman m soufri, mwen menm tou m soufri. E gen de bagay manman m, gen de jan manman m ap aji avè w, sa pa fè m byen. Men, mwen oblije pa ka di anyen. Pran tèt ou pou jan de bagay konsa pa rive w ankò. Dakò? Epi m pa konnen, e, spaghetti w ap fè a gentan bon? Al pran de branch. Ok. Dakò. Kenzo menm, Bèlmè m t ap pale yon afè lanmè avè m, papa. Fò n degaje nou, nou fè yon rive. Lontan m pa pran yon beny lanmè, men. Monchè James, afè travay la pa ban m tan menm non. Paske m gen yon kay la, se mwen ki pou fè ferayè sou li. M pa gen tan menm non, e yo bezwen kay la pou yo koule dal la. M pa gen tan menm zanmi m. Enben men, degaje w fè sa rapid paske nou pa ka pa al pran lanmè a non frè. Ebyen, m ap gade pou m wè kisa m ka fè. Degaje w papa, degaje w. E jan misye ap pale a la, ap gen afè papa. M konnen w pa rayi sa. Monchè, m p ap ba w manti, m ap fè tout mwayen posib menn. Fò m ale menn. Fò w ale. Paske. Plezi sa k ap bay la pou pa la menn. Monchè, m ap fè tout mwayen posib fòk m la menn. Paske plezi a fòk nou bay, fòk nou bay plezi a menn. E fòk nou fè l. Frè, menm ke pye m te koupe. Monchè. M ap trennen fò m al nan lanmè a. W ap pale de pye koupe menn. Konnen depi Bèman deside l di l ap fè yon bagay, bagay serye. Monchè. Fò n ale monchè. M konnen sa. Men ou konnen travay la pa ban m tan menm. Men m ap fè de tout fason m ap kreye yon jou kanmenm. Fòk m ale. Degaje w fè bagay yo yon ti jan pi rapid menn epi pou n ka prepare nou frè. Ebyen pa gen pwoblèm zanmi m. M ap fè tout mwayen posib. Pa gen pwoblèm menm papa. Degaje w pase plezi sa a m p ap rate l frè. Men pa gen cho non frè. M p ap rate l baz. Bòs mwen, m wè mwen te depoze yon CV nan biwo a, m wè w pa t janm rele m. Kòm m bezwen travay, m ap chache travay, m chache konnen ki kote w rete. Ah bon! Men, Steve, m te gen pou m rele w wi. M te gade CV w la, m te analize, m te gade, m te wè bagay yo. Men m te gen pou m rele w nan semèn nan. Men, ou pa bezwen gen pwoblèm. Apati de semèn lendi a k ap antre a, ou lib, ou ka al travay. Men bòs mwen, m kwè ou ka eseye konprann. Men, m pa gen anyen nan men mwen. Sa vle di, mwen menm m konnen m ap mal viv. On ti moto m genyen bòs mwen, yo vòlè ti moto a. Steve, mwen di w sa deja. Ou pa bezwen ap plenyen ban mwen, w ap eksplike viv viv ou ban mwen. Mwen di w sa deja, lendi ou mèt al travay. Ok? Ou mèt al travay Steve, ou pa bezwen eksplike m tout bagay sa yo, w ap rakonte m tout vi prive w, sa yo pa enterese m. M di w lendi, al travay, al travay lendi epi se tou, ok? Ou pa gen pwoblèm. Dayè, se yon moun tankou w ke m bezwen. Ou mèt al travay lendi si Dye ve, ok? Bòs mwen al travay lendi si Dye ve. Wi Steve. Mèsi anpil bòs mwen, pa gen pwoblèm. E Steve fò m di w sa tou. Jan w ye avèk zanno sa w nan zòrèy a m pap pran konsa ok. Non pa gen pwoblèm non bòs mwen, m ap retire yo. Non fòk ou retire yo menm. M ap retire yo bòs mwen. E travay la gen fason pou w al ladan l. Gen jou ou k al avèk chemiz e gen jou pou w al avèk mawo tou tankou jou vandredi yo pa gen pwoblèm. Men apre sa tout lòt jou yo se avèk chemiz. Apre sa lendi ou ka al travay pa gen pwoblèm. Non pa gen pwoblèm non bòs mwen. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Bòs mwen mèsi anpil wi lendi si Dye ve. Ok n ap wè lendi si Dye ve bòs mwen. Ok. Pitit mwen, kisa w fè nan lavi a? Nan ki fanmi w soti menm? Bon manmi pou byen di w mwen soti nan fanmi Pierre. Epi mwen t ap travay nan yon biwo leta, leta gen 16 mwa ke li dwe m li pa janm peye m. Humm. Men a tout sa mwen te toujou kontinye ale. Paske mwen konnen Leta pa janm dwe moun. Depi l dwe w, l ap peye w. Epi, on bon maten konsa, direktè a rele m. Lè m al jwenn li, li envite m sòti. A tout sa, mwen pa asepte. Tout sa l di m, mwen pa asepte. Epi yon bon maten konsa, li rele m, m al jwenn li, epi se lèt revokasyon li lonje m. M te vrèman etone. Èl derespektan! Konsa pou yon direktè revoke moun nan yon travay? Yo toujou gen sa pou defo vre wi. Y ap di w pou w ka touche pi rapid, fò w pase pa yon lòt chemen. Menm si m p ap travay avèk moun, men m konn tande moun k ap eksplike sa. Se frekan. Humm. Men, ou di m ou soti nan fanmi Pierre? Ok. Kisa w fè pou w viv menm? Kòman w fonksyone? Manmi, pou byen di w, se matant mwen an k ap ede m, ki ban m tout sa m gen bezwen. Humm. Mwen jan m wè w po wouj la, m te panse te nan gwo sinyati nan vil la ou te sòti. Non. Oh oh. Matant, moun nan te nenpòt pote nenpòt siyati. Tout moun ap mouri. Se sèlman depi moun nan gen Bondye nan lavi l. Se pa siyati ki fè moun. Nachka, kote w sot ou vin rantre nan koze sa a? Men se vre matant. Enben Nachka w ap kale m nan kay la. Nachka w konn sa w ap fè pou mwen? Disparèt ou la a tande. A pa veso m ta jwenn pa lave m kwaze avè w. Wi pitit mwen. Konsa wi tifi sa ye. Tèt chaje. Konsa l ye. Ooh bagay la dwòl wi bagay la di bagay la di nan peyi sa. Konsa wi peyi a sanse tèt anba. Tèt anba wi. Bon ou te kapab di Ayiti. Ayiti pwen final. Se sa wi. Ayiti pwen final. Bon pitit mwen, m byen kontan w vin la avèk mwen paske se te mwen menm, Nachka, di mwen m pa prèske gen tan. Ou pral byen ede m fè ti travay mwen la. Depi lòt jou m gon pakèt rad gaye anba amwa a la, wa ede m klase yo. Enben dakò manmi, m renmen fè sa anpil wi. Pa gen pwoblèm. Poukisa w ap kouri lwen m konsa? M pa konn depi kilè ou pa ban m anyen. E m pa fè anyen. Ban m di w yon bagay. Se zafè lanmou ki enpòtan. E pandansetan w ap gen tan pou tout bagay sa yo. E li enpòtan, gen de bagay fòk nou pale. Nou pa ka prese avèk bagay yo, fòk nou pale. Ou konprann? Se pa fè lanmou tankou ou pa konn depi kilè ou fè anyen. Non, se pa sa ki enpòtan. Bagay yo la n ap gen tan fè yo. Men fòk nou pale avan. Cheri, n ap gen tan pou nou pale baby. Menm yon sèl, ou ta ban mwen? Cheri, yon sèl ka koz yon pakèt bagay. Ban m pale avè w. Yon sèl ka koz yon pakèt bagay. Ou konprann? Mwen li enpòtan pou ke nou pale, paske lavi pa mande sa. E relasyon pa konsa tou. Konprann? Relasyon li pa baze sou fè lanmou, sou fè lanmou, sou fè lanmou. Wi, se vre men sèks la konte tou. Non cheri, m konnen l konte. Men gen de bagay avan w fè ke fòk ou reflechi. Se pa prese a ki enpòtan, fòk ou reflechi. Men cheri, se Bondye ki mete bagay sa yo. M pap mouri kite anyen pou moun. Se vre se Bondye ki mete yo. Men li pa di tou pou n fè nenpòt jan. Sa vle di? Sa, c'est sûr. Li pa di pou n fè nenpòt jan. Fòk nou pran san n. Fòk nou pa prese avèk anyen. Paske yon sèl fwa, de fwa, twa fwa, ka koz yon pakèt bagay. Bon, imajine w. Se vre, nan tan, nan tan, ti tan ke nou te, nou te ansanm, lè sa ke nou pa t gen tan pou nou reflechi a yon seri de bagay. Konprann? Men, tounen w tounen, ou pa byen konnen m tou. Ok 10, 50 kamyon gravye a 1200 dola. Konbyen l ap bay la? 50 kamyon gravye a 1200 dola. Dion, 60 mil li fè wi. Se trè byen. Ok. Tifi sa, 150 sak siman a 90 dola, sa pou tòn konbyen? Se 13 500 li ye wi. 150 pa 90 egal. Bon, finalman Nachka, m kòmanse pa ka konprann ou, ou kòmanse bay pwoblèm. M ta renmen konn kiyès ou ye. Kiyès ou ye menm? Di m kiyès ou ye. Paske ou konn twòp bagay. Kòman ou fè konn tout bagay sa? Yon kalkil m ap fè, m poko menm konnen kisa l bay, ou menm ou gentan ap di m ni kisa l bay, e lè m fè kalkil la se sa l bay egzakteman. Men kiyès ou ye menm? John, mwen se pitit Bondye vivan. Ok. Pitit Bondye vivan. Wi. Ou pa byen konnen m, m pa ka, m pa ka. Men m te konnen w deja cheri. Konnen m deja se pa sa ki enpòtan. Konprann? Se pa sa ki enpòtan. Sa vle di, ou doute de mwen? Wow. M pa doute de ou. Ou pa doute de mwen. Poukisa w oblije ap kouri lwen m konsa? Ou pè m? Se pa pè w tou. Ni se pa dout, ni se pa pè w. Men cheri, Men kisa l ye? Bondye mete bagay yo, se vre. Men, li pa di pou n fè yo nenpòt jan. E n pa gen dwa fè yo nenpòt jan tou. Nenpòt jan l ye la. Fòk nou pale. De tout fason, Bernard, ou ka ale, si w vle. Sa vle di ke ou pa menm vle pou ke nou pale? Se depi ou wè m se yon sèl bagay? Se sa ki enpòtan? Se pa sa ki enpòtan plis, men sa fè pati a, li enpòtan pou mwen. Li enpòtan pou ou, men san ke ou pa aprann konnen m, ou vle, ou vle M pa t konnen w deja? Konnen m deja, se pa sa ki enpòtan. Kounye a m konnen w. Men m ale. Ou toujou ap di pou ke m ale, aprè sa w ap di m, aprè sa w a rele m, w a rele m tounen. Non, pa di sa jodi a. Sa vle di ke ou pa vle pou ke nou pale. Depi nou kwaze se yon sèl bagay. Hein? Mwen gon grenn bagay m ap toujou di w. Fòk, menm si se pa mwen, menm si se yon lòt moun, men gon seri de bagay avan w fè yo, fòk ou aprann konn moun nan. E ou pa livre ba yon moun konsa. Ou pa livre bay moun konsa. Ou fin preche? Amèn. Ale. Dakò mèsi. Si se konsa w vle l, mwen menm m pap janm dakò l. Bye. Bon. Pou valè moun k ap chèche m, valè moun ki ta renmen genyen m. Epi kounya pou Bèman ap fè stil. Paske l wè m renmen l twòp ki fè l ap fè sa. Ke manman l vle, ke l pa vle, fò l dòg li fri nan grès mwen. Makomè, kòman w fè di w p ap rantre legliz katolik la? A? Tout sa pa ta bezwen. Se vre m konnen se Temwen Jewova w ye, men, tout sa w pa ta bezwen non, paske se yon sèl Bondye ki genyen. Se vre se Temwen Jewova w ye, bon, m pa ka kont opinyon w, men, tout sa pa ta bezwen paske se yon sèl Bondye ki genyen. Enben oke makomè, pa gen pwoblèm. M ap ale, m te kontan tande w. Oh. Bon matant, kòman nou menm ayisyen fè ye konsa? Tout tan nap priye epi peyi a konsa? Franchman Nachka, m pa ka konprann bagay sa a non. Pou jan nou priye, genlè Bondye pa tande priyè nou non. Se pa sa matant, se paske moun legliz yo ipokrit. Konbyen Bondye genyen? On sèl Bondye Nachka. On sèl Bondye? Se la wi, m ap di w moun legliz ipokrit la. Ou tande Temwen Jewova ap tire pwen sou katolik. Ou tande advantis ap tire pwen sou janbatis. Ou tande mòmon ap tire pwen sou batis. Se la wi, ou tande tout ap sèvi yon sèl Bondye. E sa wi. Humm. Se pa manti non Nachka. Se yon kesyon de pa m pi bon ki koz tout bagay sa yo wi. Wi matant. Fòk ipokrizi a fini. Paske se yon sèl Bondye nou genyen. Wi. Fòk inyon fèt nan legliz tou, pou n ka jwenn yon chans pou peyi a. Nachou, pitit mwen, depi w ap pale se premye fwa ou di yon bon koze wi. Ou pale pou 1000 an pitit men al ploge anndan pou mwen. Ploge l pou mwen wi, m bezwen rele Robert. Wi ok matant. M ap la femme la plus fidèle au monde. Ou mèt mete tout konfyans ou nan mwen cheri. Paske ou pap regrèt menm. Ou pap janm desu de mwen cheri. M ap rete fidèl avè w pou lavi. Manman, mwen fyè de ou e m felisite w paske w aksepte Titite vin viv la ansanm avè w nan kay la. E tout sa m di w ke w aksepte, tout fason ke m pale avè w, ou pa desevwa mwen, ou aksepte, mwen di w mèsi. Felisite w pou sa. Mwen menm tou m fyè de ou. M fyè de sa w fè a. M felisite w pou sa tou. Tiwan, si w pa t ap travay, ou pa t sou kont tèt ou, pa t ap janm te ka pèmèt ou pou w te fè sa w fè a la. Ou wè, m aksepte vin pale avèk ou la, se paske Titi t ap dòmi. Vin pale avèk ou la. Tout tan m te di w m te dakò, m pa t janm te dakò vre. Kòm ou menm, ou pran pòz chèf ou, ou gen otorite w, se ou menm ki travay, ki peye kay la, ki fè tout bagay nan kay la, m te oblije aksepte. Men, m pa t janm te dakò bagay sa a. E si ou pa t ap travay, ou pa t gen lajan pou te fè sa w vle, pou te peye kay ou, pou te okipe tèt ou, ou pa t ap ka oze w pou te vin pran yon fanm vin fè yon plase modèn nan figi m nan la? Ou pa t ap kapab. Sa son derespektan wi li ye. Men non manman, se pa plase sa ye manman. Sa pa rele plase. Sa pa rele plase, kisa l rele? Kounya la ou pral dòmi avèk li la nan menm chanm? Oh manman, jamè! Hum! Jamè! N ap konn sa pi devan. Epi mwen menm ti dam sa depi premye jou m vin wè l la mwen menm m pa kadre avè l. Moun ap mache toutouni konsa ap vann kò li. Non manman, Titit son bon timoun. L ap kontan viv avè w e ou menm ou gen pou kontan viv avè l tou. Hum hum. Depi kilè w te gentan rekonèt li, ou te gentan konnen l son bon timoun? Wi manman, m gen konfyans nan li, ke l p ap fè w nenpòt bagay. M ta swete sa. Antouka m la. M ap asiste, e konsa m te toujou di w wi. Depi nan kòmansman m te toujou di w m ap asiste. M la. Manman, Mwen konprann ou cheri. Poukisa w pa eseye konprann mwen tou pandan m konprann ou an? Bon cheri ou konnen m renmen w. Si w wè m konsa se paske m renmen w ki fè m konsa. Ebyen ok cheri, pwomèt mwen menm si yon sèl fwa w ap fè l avè m. Ebyen ok kòm ou pa deside ebyen ok dakò bye. Kounya la depi w wè ou pa gen lajan se timoun nan kap fè pou ou li pran w li pase w anba pye l. Men non manman ou pa bezwen repete tout bagay sa yo. M la pou m fè pou m fè akseswa pou ou. Ok manmi. Pou pa wont kounya la pou pran w fanm pou mennen nan kay la la mwen menm antanke granmoun nan figi m nan la. Antanke granmoun pa janm mennen yon gason sou ou nan kay la la. Hein? Gen de bagay se derespektan. Mwen menm Ronald, Ronald! Ronald renmen a yon fanm afè 32 zan. Yo marye a 38 an. Li pat janm te ka oze l non lè l te renmen pou l te mennen yon fanm non lakay la. Humm kounye a la ou apèn gen 26 an ou bezwen plase nan figi m nan la a? Haa Diwann m santi ayayay kounye a la ou mennen yon fanm la a, jenn fanm kounye a yo mache kay tout bòkò. Yo mache kay tout bòkò, jenn fanm se dòmi nan kabann tout jounen, pa janm vle leve, pa fè anyen anndan kay la. M reziye m wi. M reziye m paske m wè ou vle tchwe m nan kay la. Paske jenn fanm kounye a yo, yo mache nan tout jèn zaka. Yo mache kay tout bòkò. E yo plen mennaj yo tou wi ki se bòkò tou wi. Ou pa t konn sa. Oh! M reziye m pou m mouri. M pa gen pwoblèm non. On bon lè se kay ou a m ap oblije kite pou ou. Manman, kite sa manman. Sa w panse a se pa sa. Sa w panse a se pa sa manman. M pral mouri andeyò. Kite sa. M pral mouri andeyò nan vye jou pa m nan. La m pral mouri. M kite kay ou a pou ou plase avèk fanm ou an tande. Si l bon pou ou, wa wè li. M ta dakò chita nan bèl ri sa a. Mwen menm frè m yo, pou jan yo te respekte manman m. Hein, yo gwo granmoun. Mwen padone m, silvouplè. Mwen padone m. Fè sa pou mwen, Johnny. Mwen fè sa pou mwen, Johnny. M pa enterese a sa w ap di m yo la. Oh oh, sa m pa enterese a sa w ap di m yo la. Oh. Wè m di w bagay sa yo pa enterese m. Wè lè w nan lari, pa rele m pou n pa pale, pa rele m. Pa, ou pa tande byen. Men June, ou ka padone m cheri? Sa m pral padone w la? Ou ka padone m June? Sa m pral padone w la? Wè sèvis sa w ap rann mwen lè w wè m nan lari fè tankou w pa wè m silvouplè. Lè w wè m nan lari pa rele m ok. Pa rele m. June. Ou Chito. Silteplè. Ito pa kenbe men. Silteplè June. Silvouplè June. Sa m pral di kòman silteplè a? M di w pa rele m lè w wè m nan lari fè tankou w pa rekonèt mwen e sa m di w. M pa renmen w vre non. Ah, ah Ito, kisa w fè la? E kisa w fè la? Hein? Kisa w fè la Ito? M pa renmen non. Ok, kanpe Ito. M pa renmen sa non. Ito, ou pa konn jan m rayi w kounya Ito la. Ou pa konn jan m rayi w kounya. Ah, m di w sa, m pa renmen l vre non Ito. E pa tande, e ki pa tande w. Èske ou konn w ap tande? Hein? Ito, men Bèman tande. Men Bèman.